Papa, m vin prezante w mennaj mwen. Sa di m la? Wi. M pa tande sa w di a. Mennaj mwen, pa. Men kisa w di a? Vin prezante w mennaj mwen. Sa, li pral mari w? Adeline, ou te bwè kleren? Non, pa. Sa w di m sa ye? Mennaj mwen. E ou sa ye? Mennaj mwen. Gade yon tenten mesye. E sa l ye papa? E dyab ou gen sou w pran pitit mwen an? Sa di mi yo la? Mennaj mwen pa. Tonnè, kot manchèt la? Anmwey, papa! Sa ou fout pèdi nan lakou m nan la ou menm. Sa E, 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 atansyon, granmoun. Sa w gen la? E pa w gen zam. Se yon pye bwa m te wè la, yon branch bwa m pral retire. Ou mèt al akey. Ou mèt ale, ou mèt pran l, pa w li. Al akey tande. Anmwey! Adeline! Adeline! Adeline wi! Wi papa, sa genyen? Sa, ou pa pati la menm? Non pa, m pa pati non. Ake, sa w fè deyò la? Manje a m ap fè toufe l toufe wi. Ou mèt ale. Ok papa. Ou mèt ale. Mezanmi! Ou mèt ale, potra. Mezanmi! Mezanmi! Mwen. Ouy! Yeah. Ou t ap mande pou mwen, men mwen, chèf Kriswa. Pral gen dans wi, pral gen plake, met chenn lò. Yeah. Dan dan dan, zo chif. Yeah. Ou vin renmen l, Kriswa.